Menm jan ak anpil enstitisyon nan peyi a, etablisman eskolè yo gen yon enpòtans kapital nan zye Polis Nasyonal la. Mete ak Ministè Edikasyon Nasyonal mobilize pandan tout jou egzamen yo pou garanti sekirite bachelye yo ak lòt aktè ki enplike yo epi pèmèt bon jan dewoulman aktivite egzamen yo. Polis Kominotè Edipòl se yon antite ki kreye depi 2015 epi ki gen plizyè atribisyon andedan sosyete a. Pami yo, garanti sekirite lekòl yo, manm pèsonèl anseyan yo, favorize fonksyonman etablisman eskolè yo, pou n site sa yo sèlman. Nan okazyon dewoulman egzamen bakaloreya, soti 31 jiyè pou rive 3 dawout 2023, plizyè ajan Edipòl deplwaye nan divès sant egzamen ki twouve yo nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan, nan lide pou sipèvize yo. Ajan.